Depi apati de jodi a, achte yon boutèy wonm Baron met lakay ou paske semèn k ap vini, m pral montre w anpil koktèl w ap bezwen sèlman wonm. Hey guys, sa k ap fèt? Sa se Madene Paul la k rantre lakay ou. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo koktèl pou ou ki rele Rum Punch. Ah, ou konn sa mwen ye monchè avan videyo a kòmanse monchè. Like. Avan videyo a kòmanse. Ah, ou gen bagay toujou monchè. Pataje. Zanmi w, fanmi w ap wè sa k ap fèt la. Gen yon dènye bagay ou konnen deja monchè. Rum Punch. Se yon koktèl ki te kreye India pa de British. Sepandan, gen rimè ki fè konnen se yon koktèl ki te kreye Jamayik. Rezon ki fè yo te ba l pote non sa a, se paske li konpoze de 5 engredyan. Engredyan yo se wonm, ke w ap itilize wonm Babankou. Ou deja konnen depi gen yon bagay wonm, bartender Jòj, se Babankou l ap itilize. L ap pi fasil pou ou menm ki Ayiti jwenn. Apre sa, ji zoranj. 2 ji zoranj, w ale, ji anana. Tout moun te pale de ji anana, gen ji toujou. Cranberry ji. Epi dènye a ki se limonad, sa rele ji sitwon. Good to go. Pa gen ankò non. 5 engredyan sa yo a, kounye a, n ale nan pratik. Wonm Babankou, ok. W ap add 1 ounce ji zoranj. Ji sitwon, 1 ounce. Guys, pataje paske bagay sa yo m ap fè la yo koute chè. Ji anana, 1 ounce. Cranberry ji, 1 ounce. Oh my God, ti nèg sa twò fò. Guys, sa se rum punch ke ou te konn ap gade ou pat janm ka konn kòman konpozisyon an fèt la men guys, gen kèk fanatik m pa ka pa voye yon gwo kout salitasyon. Kirines, John Kines la son nèg depi m lage yon videyo, m poko lage videyo a l ap rele m, Bartender Jòj ou poko lage sak pase? Gen Emmanuela, bon sa son manman, son sè, sa son m pa konn ankò men tèlman ti piti sa depi m lage yon videyo premye moun k ap like li se li menm k ap kòmante, depi l pa like avan oubyen li pa kòmante avan li gen pwoblèm. Linda, Linda son lòt moun ankò oh my God guys, gen Wood, gen Sassou, gen Midrine Jean, moun sa yo se son de fanatik tak di zanmi yo pou yo pa di yo vin kòmante, vin sipòte guys, se te Bartender pa w la ki te la ansanm avèk ou, n ap wè next video. Peace. Preview.